Legliz Referans, nou salye w a midi a nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Bondye beni w, Bondye ankouraje w. Nou santi nou kontan pou nou pale avèk ou nan lè sa a e pou nou kapab pataje de grenn minit ansanm avèk ou. Nou santi nou kontan, nou rejwi lefètke Bondye fè nou gras, nou dòmi, nou reveye. E gen moun ki te dòmi yè swa, pa leve maten an, ki pandan nou ap pale la, ki sou kabann lopital, gen ki nan sal doperasyon, gen se doktè yo avèk kouto kounye a y ap fann, gen k ap mouri nan operasyon an, genyen ki lopital kounya la, souf yo ap koupe, y ap trepase. Genyen ki swaf k ap kriye nan lè sa a. Men mwen menm avèk ou, nou sou de pye nou, tout manm nou yo djanm, tout ponyèt nou yo bon, e Bondye fè nou gras. Se yon gras, byeneme, yon gras nou pa merite. Bondye fè nou. E nou gen yon grenn vèsè ke nou wè la nan Matye chapitre 7, vèsè 12. Li di, tou sa w ta renmen moun fè pou ou, fè l pou li tou. Alelouya. Tou sa w ta renmen yon moun fè pou ou, fè l pou li tou. Nou ta poze w yon kesyon, nou ta mande ou, kòman ou menm w ap viv ti tan w genyen nan Kris la? Kòman w viv ti tan w genyen nan Kris la? Tan an, li pa fasil, tan an pa long, tan an trè kout. Men èske mwen avèk ou n ap pwofite ti tan ke n genyen an nan Kris? E kèkfwa w jwenn yon grenn minit pou w ta ede yon moun, ou gaspiye l. Ou jwenn yon grenn minit pou w ta ankouraje yon moun, ou gaspiye l. Ou jwenn yon grenn minit ke Bondye fè w kado, Bondye prete w pou w ta lonje men bay yon moun, ou gaspiye l. Atansyon! Tou sa w ta renmen yon moun fè pou ou, fè l pou li tou. Kisa w ta renmen moun fè pou ou? Ou pa ta renmen moun fè w byen tout tan? M ap reponn wi. Tout moun ta renmen moun fè yo byen tout tan. Paske chak moun ki gen yon moun fè l mal, fè l tò, li rete mal, li gen pwoblèm, li pale anpil, li joure, li repwoche, li vin mechan avèk moun nan. Anpil lòt bagay. Men, depi se byen moun nan fè, gen kèk fwa menm bliye, ou bliye si moun nan te fè yon byen pou ou. N ap di w sa tou, pa bliye tou non lè yon moun fè w byen. Paske si mwen avè w nou te bliye byen ke Kris fè pou nou sou lakwa, jounen jodi a, nou ta rete nan tout vye bagay nou t ap fè nan mond lan, nou t ap fè tout vye bagay nou yo wi, nou pa t ap vin jwenn Kris vre. Si nou te bliye sa Kris te fè pou nou sou lakwa, si nou te bliye sa l te pran pou nou sou lakwa, li bay vi l pou mwen avè w, nou pa t ap mache avèk li si nou te bliye. Men, nou rekonesan. Nou rekonesan. Si Kris, li menm, li te bay vi l sou lakwa pou mwen menm avèk ou, nèg yo fè sa yo vle avèk Kris. Gen de fwa li kouri, li fofile kò l nan mitan moun yo, l sòti, yo pa wè kote l fè, l ale, sòti nan zòn sa, l al nan lòt zòn. Paske lè a potko rive. Yo fè l tout sa yo vle. Yo souflete l, yo pike bò kòt li. Li mande dlo, yo ba l vinèg pou bwè. Pou mwen menm, pou ou menm. Kisa w ap fè avèk sa? W ap toujou rete nan peche toujou? W ap toujou ap kloure Jezi chak jou toujou? Ou te konn sa? Chak fwa ou tonbe nan peche, se kout mato w ap bay, wi, nan klou yo te kloure men Jezi a. Ou imajine w, ou menm ki rete nan peche a nèt. Imajine w wè, ou menm ki ladan l nèt, wè konbyen kloure w ap kloure. Klou yo ki te nan kloure ponyèt Kris, ki te kloure pye l yo sou kwa a. Tout tan w ap fè anndan peche a, anndan fònikasyon an, anndan adiltè a, ou menm ki marye deja, lage pye ti madmwazèl la, tande, pou l ka jwenn yon jènjan ki pou rantre legliz avèk li, jènjan an va kouwone l, yo va al nan syèl ansanm. Ou menm ki marye deja, lage pye ti jèn gason an, tande, l a jwenn yon jèn demwazèl ki lib menm jan avèk li, y a rantre legliz ansanm, y a kouwone, y a kouwone l, epi y a ale nan syèl ansanm. Pa mare pye l, lage pye l. Ou tounen yon sansi, ou tounen yon koulèv, ou mawonnen l, ou mare l, ou pa vle lage l, pa vre? Lage l. Lage l. Ou konnen w pa ka marye avè l. Ou konnen w p ap ka fè anyen pou li. Poukisa w ap mare pye l? Ou konnen w pa ka regle anyen serye pou li. Ou konnen ou se yon pwa sale, ou konnen sa. Ou se yon pwa kwit deja w ye. Si ou kounye a nenpòt ti dife ou pran ankò se kraze w ap kraze paske ou kwit deja. Se yon manje sale deja. Ou pa sonje sa? Ou pa sonje si w te gentan di wi avè yon lòt fi deja? Ou pa sonje si w te gentan di wi avè yon lòt gason deja devan pastè, devan pè, kote w te ye a, m pa konnen? Sa w pa renmen pou moun fè w, pa fè yon lòt moun. Apre sa, w ap gen pwoblèm avèk Bondye. W ap gen pwoblèm serye avèk Bondye. Ou pa renmen pou yo pran yon pitit ou pou yo gaspiye l, epi moun nan pa ka fè anyen pou l gaspiye l, epi ou menm ou dakò pou gaspiye pitit yon lòt moun, pa vre? Ah non, ou mechan monchè. Ou pa dakò pou byeneme zanmi w nan pou l al pran pitit fi moun yo pou l al gaspiye l, epi ou menm, ou menm ou gen yon lòt ti jenn gason nan men w menm w ap gaspiye l ou menm, e ou konnen w p ap ka marye avè l, ou konnen w marye deja ou p ap ka marye avè l, ou marye deja e mari w poko mouri, ou p ap ka marye avè l, epi ou kenbe l la tankou yon sansi w ap souse l. Lè w a resi vin lage l la, lè sa li p ap gen anyen ankò pou l ta fè wout avè yon lòt moun, kounye a li p ap gen anyen ankò rete. W ap fin souse l, lè w fin w a jete ma, pa vre? W a jete ma. Sa w pa renmen moun fè w la, pa fè yon lòt. Si w ta renmen al nan syèl, si w ta renmen sove lavi w, sa w wè k pa bon pou ou a, sa w pa renmen pou pitit fi w la, sa w pa renmen pou pitit gason w nan, pa fè pitit yon lòt li. Apre sa, Bondye ap jwenn avèk ou. Nan koridò jennen an, w ap jwenn avèk Bondye. Si w pa fè respè w, w ap jwenn ak Bondye nan koridò jennen an. Se vre, Bondye renmen nou vre. Li renmen nou vre. Men Bondye pa pran nan lenjistis. Bondye pa enjis. Bondye pa dakò lenjistis. Bondye se yon Bondye jis ke l ye. Se vre l ap travay pou tout moun. Tout moun ki gen krentif pou li, l ap travay pou yo. L ap travay pou yo. E l di l renmen tout moun. Li renmen tout moun. Piske l renmen nou, li voye pitit li mouri pou nou, pou l ban nou lavi. Depi w kwè ou p ap pèdi, w ap gen lavi ki p ap janm fini. Men, kòman w montre kwayans ou a la? Nan kisa w montre kwayans ou a? Ou ta renmen tout moun trete w byen epi ou menm ou p ap trete moun byen, pa vre? An ou dakò pou moun trete w byen, depi yon moun pale mal avè w, ou vle brize, ou vle tiye, ou vle koupe, ou vle rache, epi ou menm depi w pale se senyen w senyen kè moun, pa vre? Depi w pale se chire w chire moun. Ou pa wè sa Labib di nan Pwovèb chapitre 15, Pwovèb chapitre 15, Pwovèb chapitre 15, Pwovèb chapitre 15, e vèsè, Pwovèb chapitre 15.